Kòman w rele? Hein? Ou gen gwo non wi, Akra. Se pa nou sa k ap kraze peyi a? Kòman? E ou? Fleuridor Vereus. Fleuridor Vereus, ou menm ou siyen Akra? E moun sa yo k pran tout byen peyi a, kenbe tout tè nan peyi a. Madanm ki pa ansent vant ou gwo a, vini. Madanm ki pa ansent ki gen vant anfle a, ou gen jipon? Fò w prete yon jipon non. Paske m pral leve rad ou. Mwen menm m di jipon n ap pale m de kolan. Ki bagay kolan sa a? Antre nan manman l. Èske n wè koze mesye? Madanm fè yo prete yon bagay met anba rad ou pou vini, m pral leve rad ou. Men kou ki kou. Madanm m pral leve rad ou, vlope anba rad ou paske m pral leve rad ou pou yo pa wè kouman rele w. Tande moun yo ap di w gen kolan. E legliz kolan ki gen isi a e jipon e fanm e ak gwo jip pou fanm vin nan jèn wi. M'en nou vin isi a jòn vle jòn pito. Kòmsi nou gen gason n ap file bò isi a. Èske n wè koze mesye? Lè n vin nan jèn gon jan n dwe vin nan jèn. Nou vin nan jèn nan swa. E pa chache n vin chache. Nou vin chache yon delivrans men n pa vin chache mouche. E fanm ki vin chache mouche ki vin nan jèn ap abiye toutouni. Fò bay tout medam ki la yo yon konsèy wi. Ou menm. Fò bay yo yon konsèy pou di yo mouche moun gen dan. Wè di yo e nan mouche moun ou pran sa. Son madanm ki ranje mari l pou ou, mari l ba w vant anfle. Fò di yo sa. Ba yo konsèy la. Ou wè timoun, timoun ooh. Timoun e bon ti bèt wi. Mwen menm la, m bezwen granmoun 74 an pou m fè vi m. Kiyès sa? Mwen menm nan jenn fanm? M ap bay jenn fanm kale tèt mwen. Epi yo koken yo mètdam. 74 an pou granmoun nan gen. E li pa gen laj sa, m pa jwe ak. Pa kapab nan jenn moun nan, m pa nan jenn moun. Yon granmoun ki gen eksperyans pou m chache. Mesye jenn gason yo, sa kon granmoun ki gen eksperyans pou m chache. Kite tout jenn fanm mouri. Rèd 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 bèt la. Ok. Rèd rèd. Madichon m bay. Se pou tout nèg ki gen madanm yo k ap chache jenn fanm pou jenn fanm bat nou kase tèt nou. Vòlò e! E vòlò e!